Djòdje, e kòman nou ye? Anfòm, anfòm, e n ap salye staff la, e n ap salye tout moun k ap gade yo. E bon, ou konn bagay la deja, depi ekip la ap frape nou la. E n ap travay solid, solid, e ke wi, nou gon bon albòm, nou gon albòm ki nòmal. E nou sipoze fè sa n gen pou n fè. M panse, e albòm nan deja dekri tèt li, nou sanse delivre jan pou n delivre an. E de kote pa m, n ap toujou jere pèfòmans yo, n ap toujou fè tout sa nou gen pou n fè. Anpil hype, anpil dans, anpil bagay. Epi n ap vin avèk plis bagay nouvo men. Odjè, e mizik albòm sa ke Aspen pwodui, e se pa premye, ann di se Aspen ki pwodisè Roody Roodboy. E kòm Aspen s on nèg ki pa renmen pale, jodi a la Roody Roodboy bay remèt Aspen yon plak donè. E kisa sa vle di pou ou, paske ou fè pati de ekip sa, Aspen andedan ekip sa, ou andedan ekip sa, Aspen bò kote w, kisa sa vle di pou ou? Bon, e depi 2016 nou ansanm, mwen ansanm avèk Aspen, Aspen ki pwodui kanaval mwen, e ou konnen apa de TJ m s on pwodisè, so tout sa m ap fè se avèk Aspen m travay, Aspen s on motè, s on frè, s on zanmi, s on ekip man, jan pou m di w lan, so Aspen reprezante sa l dwe reprezante pou nou. Mesaj ou e atant ou de albòm tou nèf ki soti, mesaj ou pou fanatik, e dayè tout moun konnen Roody Roodboy se prezidan jenès sa. Mesaj ou pou jenès sa ki di yo kwè nan Roody Roodboy e ki kwè nan Roody Roodboy e ki atant ou de albòm sa? Plis views, plis spektak, plis lajan man. That's it. Se sa l ye. Alèz frè m.